Baw! Sa k ap fèt, sa k ap fèt tout moun? Byenvini sou channel Bradley Young S la. Ankò yon fwa, se yon plezi pou mwen ansanm avèk ou jodi a. Mèsi avèk ou menm k ap sipòte channel la, lè w gade videyo, lè w like, lè w kite yon kòmantè, e abòne avèk channel la si w poko fè sa. Jodi a la, videyo nou pote pou ou a, se yon videyo ki plis gen yon aspè deba, kote ke mwen pral echanje avi pa m ansanm avèk nou, e espas kòmantè a se pou ou l ye. Wa kòmante, wa di m sa w panse e wa bay avi pèsonèl ou sou sijè videyo a jodi a, jan w ka wè l anba a. Sijè videyo a jodi a ki se, èske trap kreyòl la li ka entènasyonal? Bon, jodi a m pa vle sèlman rete fokis sou aspè trap kreyòl la. M ap just di tèt mwen, èske mizik ayisyèn nan li ka entènasyonal? Bon, se tout yon deba ke nou pral fè jodi a. N ap tounen aprè jenerik la pou n pote plis detay e pou n pataje avi nou sou sijè videyo sa. Baw baw! That's your boy. Young S. Ou konn ki boy la. Tèlman. Pifò atis nan mond lan ta renmen pou mizik yo rive konsome anpil Ozetazini, paske piblik amerikèn nan se youn nan piblik ki konsome anpil, e lè yo ap mache avè w, y ap konsome pwodwi w, y ap konsome tout sa w ap fè. Men pou nou pale de sijè jodi an, nou prale lwen, n ap eksplore anpil orizon, paske se yon sijè ki trè vas e n ap oblije rakousi sou tan nou, sou sa nou gen pou n, sou tout sa nou gen pou n pale, gen de bagay n ap oblije just pase sou yo, paske sijè sa a se yon sijè ki vast anpil. Mizik, kou literati, se youn nan mwayen ke moun itilize depi lanwi dè tan pou vann kilti yo, pou vann kilti yo, pou talan yo tou, pou yo vann talan yo, e sitou pou yo vann kilti yo. Se sa k fè nou ka wè ke chak peyi prèske gen idantite mizikal yo. Pa egzanp, lè w pale de Etazini, ou ka wè se plis pop, hip hop, eksetera. Lè nou pale de an Frans, nou konnen fransè yo trè koni dantan pou kesyon chansonèt. E nan Amerik Latin nan, nou konnen gen bachata, salsa, eksetera. Paske peyi Amerik Latin yo, ou konnen yo pataje kilti yo. Bò kote pa nou, ann Ayiti, nou koni sou echèl entènasyonal la, notamman pou mizik konpa epi pou kesyon vodou. Men, jodi a, kòm se de rap kreyòl chèn nan plis pale, n ap on ti jan kite stad rap kreyòl la pou nou al touche plizyè lòt orizon e pou nou touche tou fason ke anpil nouvo atis itilize pou yo vann imaj yo, pou nou poze tèt nou kesyon, èske atis sa yo, yo vann idantite Ayiti atravè tèks mizikal yo, atravè videyo, atravè kòmsi jan yo fonksyone nan lifestyle yo? Bon, tit videyo a jodi a se, èske trap kreyòl la, èske rap kreyòl la li ka vin entènasyonal? Bon, pou nou konprann videyo sa, pou nou antre nan tout aspè vif videyo a, fòk nou kite trap kreyòl la pou nou al eksplore lòt orizon, pou nou konprann kòman yon bagay vin entènasyonal, kòman on atis ou sinon yon gwoup mizikal ka itilize pou li vann tèt li a lentènasyonal. Pou nou tounen sou sijè videyo a, èske rap, èske trap kreyòl la li ka vin entènasyonal? Deja fòk nou konnen ke rap ansanm avèk trap kreyòl, se pa yon bagay ki pwòp a Ayisyen. E si w te gade previous video m yo, videyo m te fè deja, w ap konprann ke rap lan se Ozetazini ke li sòti. Se pa yon bagay ki pwòp ansanm avèk Ayisyen. E rap ameriken an li trè enfliyan ann Ayiti. Ki vle di ke sa k ap mennen Ozetazini, souvan se li menm ki ap mennen ann Ayiti. E pou pi devan, n ap avanse, nou pral konprann ke kòman chak peyi, chak atis itilize, ki metòd yo itilize pou vann kilti yo, pou vann mizik yo a lentènasyonal. Bon, pou n kontinye, w ap konprann ke atis ayisyen yo pa gen anyen ke yo fè nan rap kreyòl ki pa t fèt deja nan rap ameriken an. Bon, dènyèman gen yon tandans ki te kòmanse devlope, yon tandans rap state. Rap state la, li konpoze prensipalman de Biggie Style, Big Fa, Topson. Nèg sa yo, yo fè yon kolektif, yo rele li Rap State. Men Rap State la, se kisa li ye daprè mwen? Rap State la, se yon dal, se de seri de rapè ki ap evolye Ozetazini, ki fè rap an kreyòl, ki fè rap kreyòl, men piske yo Ozetazini, yo, donk yo gen posibilite pou lwe yon Lamborghini Urus, yo gen posibilite pou lwe yon bèl fanm blanch, ke yon nèg ki gen dwa fè rap an Ayiti pa gen posibilite a. Donk yo menm yo se rap state. Men tout sa nèg yo ap fè nan rap state la, se pa yon bagay ki pa t fèt nan rap la deja, donk tout moun abitye wè bagay sa yo deja nan videyo atis ameriken. Men kounya la, si pou rap lan, pou trap kreyòl la ta rive pèse sou sèn entènasyonal, deja fò w swa w ta rap an anglè ou sinon ou vini avèk yon bagay ke okenn moun pa t konn wè deja. Donk pral gon piblik nan moman sa k pral fokis sa w ap fè a e an mezi w ap fè l, se an mezi w ap ganye an popilarite. Donk rap state la se pa yon bagay ki nouvo li ye. Rap state la daprè mwen, li poko ka, videyo nèg yo se vre yo gen yon standa, men sa nèg yo ap fè a, rap y ap fè a, se pa yon bagay ke ameriken pa konnen deja e konsomatè final nèg k ap fè mizik nan rap state yo, kiyès yo ye? Se yon piblik ayisyen, se moun ki pale kreyòl, se moun ki konsome rap kreyòl. Te gon epòk nou te ka wè ke se te dancehall, se te mizik jamayiken ki te sou devan sèn nan. Sa k fè mizik jamayiken te sou devan sèn nan? An Ayiti, se te Bouzi Sinyal, se te Popcaan, se te Beenie Man, se te mizik jan de atis sa yo ki t ap mennen ansanm avèk mizik dancehall yo. Sa k fè sa? Paske nèg yo, yo te vini ansanm avèk sonorite jamayiken. E nan videyo nèg yo, nèg yo te vann imaj jamayiken. Se te de seri de fanm jamayiken ki t ap twerk kòm jamè moun pa t janm wè moun ap twerk konsa nan de seri de videyo. E nou ka wè ke Ozetazini, nèg yo te, jiskaprezan, Popcaan pa gon albòm DJ Khaled ap fè pou l pa envite Popcaan sou li. Nèg yo, avantaj yo genyen tou, yo pale anglè, e lang lan se yon atou li ye sou lè w ap vann tèt ou nan entènasyonal. Byen ke vann tèt ou a lentènasyonal lè se nan kesyon mizik, se pa sèlman lang lan ki konte, se sonorite a, se groove, se anbyans w ap pote bay moun yo ki ap just nouvo e ki pral fè moun yo tache sou ou, yo pral renmen nouvo sonorite sa. E nou ka wè ke atis jamayiken yo, yo nomine nan Grammy Awards, yo nomine nan BET Awards, yo nomine nan tout, nan anpil prim ke yo konn ap bay nan mizik amerikèn, e nèg yo mizik yo konsome anpil Ozetazini. Answit, nou ka wè nan ane 2012, 2013, 2014, jiska 2015, se te monte sa yo rele Afro music lan. E Afro music lan, sa k fè li te monte konsa sou sèn entènasyonal la, se paske yo menm tou, yo te vini avèk yon idantite ki pwòp a yo menm, notamman avèk Wizkid, Wizboy, kijan gwoup sa te rele ankò, gwoup ki te fè Personally an, P-Square, ou konprann sa m di w lan? Se de seri de gwoup ki te vini ansanm avèk sonorite afrikèn nan. E nan mizik nèg yo, nèg yo te vini avèk de jestyèl ki te pwòp ansanm avèk Afrik. E nèg yo, e anplis nèg yo gen lang anglè a. E nèg sa yo, yo itilize mizik lan pou yo vann kilti afrikèn nan. E se sa nèg yo, e se konsa nèg yo te touche piblik amerikèn nan e jiskaprezan nèg yo rete, mizik ameriken an li rete trè enpaktan Ozetazini. Ann pran yon egzanp trè resaman lan, tankou e mizik sa ki te rele Jerusalem a, li nome nan BET Awards, amwens alòske mizik sa li pa vrèman gen anglè ladan l, mizik la se groove li, se anbyans li pote bay anpil moun ki fè anpil moun danse. Ki fè ke li enpakte mond lan, li enpakte le monde entier, ki fè mizik sa li rive nome nan gwo remiz de pri mizik Ozetazini. Nou ka wè anpil atis etranje konn nomine nan pri entènasyonal. Nou gen Burna Boy ki te nomine pou albòm li African Giant e answit li ranpòte yon awards pou yon lòt albòm li ki rele Twice a Toll. Sa vle di nèg sa yo se de seri de atis afriken yo ye. Men atravè mizik yo, yo chante an anglè e yo, men lè y ap fè mizik, yo vann kilti afrikèn nan. Se sa ke nou menm an Ayiti, anpil atis yo pa fè, ki fè ke mizik ayisyèn nan, mwen wè ke li poko ka touche yon piblik entènasyonal. Se pa di m di atis nou yo pa bon, atis nou yo vrèman efikas, atis nou yo gen talan. Men, Akoz de enfliyans amerikèn nan genyen sou mizik ayisyèn nan, bon, e pa sèlman enfliyans amerikèn non, de nos jours, atis ayisyen pwize enfliyans de partout, e lè atis ayisyen pwize yon enfliyans de partout, se pa kòmsi li pran sa afriken an fè, li melanje l ansanm ak pa l la non. Li kopye l tipikman. Mwen pral pran yon egzanp ki trè klè ansanm avè w, tankou mizik, dènye mizik Roody Roodboy sòti an ki rele Marry Me avèk Wizboy. De kòmansman mizik la jiska prèske fen an, pa gen anyen ki, apa de lè Roody chante an kreyòl, pa gen anyen ki ramne w a kilti ayisyèn nan, pa gen anyen kòmsi ki reprezante idantite ayisyèn nan nan mizik lan, apa de Roody Roodboy ke tout moun konnen an Ayiti. E, men m pral pran yon egzanp avè w ankò, pou wè diferans lan. Wizkid featuring ansanm avèk Drake sou mizik Come Closer a. W ap wè ke Drake se Drake, Drake se yon ameriken, men Wizkid li menm, lè li vini nan pati pa l la nan mizik lan, w ap wè se afriken an ki reprezante ba w. Donk, se sa ke atis ayisyen yo pa fè laplipa di tan, ki fè ke nou poko janm ka gen imaj pou n genyen an sou sèn entènasyonal la. Paske moun ki pral konsome mizik ou a lentènasyonal, se pa kòmsi imaj w ap vann nan sèlman ki pral matter pou li. Se sonorite an. Se sonorite an. Se sa k fè w ap wè ke depi lontan, mizik konpa an Ayiti, li gen plis enfliyans sou a lechèl entènasyonal ke rap kreyòl. Paske lè n pran yon gwoup tankou Carimi, laplipa di tan, mwen menm, kòmsi, se kòmsi yon sondaj m fè, lè w ap pale avèk yon etranje, dè ke w pale de Ayiti, li fè referans avèk mizik konpa, e lè l fè referans a mizik konpa, toutswit, ou gen anpil chans pou etranje sa li pale w de gwoup ki rele Carimi an, paske gwoup Carimi an se youn nan gwoup ki vann konpa ayisyen an a lentènasyonal pi byen. Si w pa t konn sa, bon m di w sa. Nèg sa yo se nèg sa yo enfliyan anpil. E anpil etranje rekonèt nèg sa yo kòm gran nan mizik ayisyèn nan avèk nan domèn konpa a. Men de nos jours nou remake ke konpa a li plis oryante vè yon tandans R&B ke ansyen konpa nou gen. Kòmsi nèg yo divèsifye yo de konpa ki te gen lontan. Jiska prezan, mwen pa la pou mwen fè buzz ni m pa la pou m kritike ni krache sou travay okenn atis. Men se fact li ye. Se li klè ke atis ayisyen yo, yo plis pwize enfliyans entènasyonal pou yo kreye mizik pa yo, ke yo pwize nan sa k rele nan sa nou gen lakay la nan tèwa lan pou yo kreye inivè mizikal yo. Ou konprann? Pifò atis ki pèse sè dènye tan, yo plis gen on enfliyans amerikèn osinon on enfliyans fransèz osinon on enfliyans afrikèn oubyen on enfliyans jamayikèn ke on enfliyans ayisyèn ke yo vann kilti ayisyèn nan atravè mizik ke y ap fè. De nos jours, atis ki pi enfliyan yo, lè y ap shoot on videyo, y ale Dubai, y al an Frans, y al Ozetazini, y al dèyè yon bèl imaj. Mwen panse ke si nou menm an Ayiti, nou bezwen touche yo sèn entènasyonal la avèk mizik nou yo, mwen panse ke fò nou vini avèk yon bagay ke sèn entènasyonal la potko wè deja. Pa egzanp, tounen lakay nou vin choute videyo yo, choute videyo yo avèk imaj ayisyèn, nan sonorite mizikal yo, nan beat yo, nan enstrimantal yo. Fòk nou mete yon bagay, yon enstrimantal ki pwòp a ayisyèn, fòk nou mete bon kout tanbou nan beat yo. E se konsa ke entènasyonal la pral enterese avèk imaj sa, avèk sonorite sa, yo pral kòmanse konsome mizik ayisyèn nan, no matter lang nou, nan ki lang ou chante. E lang kreyòl la, atis yo ka toujou chante nan lang kreyòl la. Lè yo melanje lang kreyòl la ansanm avèk yon ti anglè, yon ti espanyòl, yon ti fransè, m pa, sa depan de ki piblik ke atis la vle touche. E kounya la, epi anplis de sa, ou melanje l ansanm avèk kilti ayisyèn nan, ou vann kilti ayisyèn nan, sonorite ayisyèn nan, imaj lakay lan. E nan konsa w ap wè anpil atis etranje, anpil konsomatè etranje pral kòmanse konsome sa atis sa ap vann nan. Bon, nou ka wè ke jan m sot di nou talè a, Jamayiken yo fè l, Afriken yo fè l, ou konprann sa m di w lan, e Latino yo fè l. Anpil atis nan Sid Amerik lan, malgre ke yo rap an espanyòl, yo touche sèn entènasyonal la. Yo touche piblik amerikèn nan, yo touche piblik fransèz la. Paske nèg sa yo menm, yo vann yon bagay ki gen aspè latino a atravè mizik yo. Menm lè gen nèg ki fè trap latino, gen nèg ki fè rap latino, Men, nèg la, li vann sa l genyen lakay li atravè mizik ke li ap fè a. Bon, an rezime, kisa m ka di? M ka di ke rap kreyòl la, li gen potansyèl vrèman pou li touche yon piblik entènasyonal. Men pou mwen menm, mizik ayisyèn ki ka plis touche yon sèn entènasyonal, ki ka plis vann imaj Ayiti an, paske se li, se tandans mizikal sa yo ki yon ti jan ki pwòp avèk nasyon ayisyèn nan, se konpa ansanm avèk rabòday. Mwen menm m fè rap mizik e m kanpe devan w jodi a pou m di w ke mizik ki gen plis potansyèl pou vann a lechèl entènasyonal, kòmsi ki ka fè mizik ayisyèn ap nomine nan Grammy Awards, ki ka fè n ap nomine nan BET Awards, nan tout awards ki gen Ozetazini kou aletranje, se konpa ansanm avèk rabòday la. Paske se sa ki pwòp ansanm avèk nou menm. E kounye a la, atis ki fè rap yo, atis ki fè trap yo, kisa yo ka fè? Sitou pwodisè yo, beatmaker yo, kisa yo ka fè? Yo ka entwodui rabòday lan, yo ka entwodui konpa, yo ka menm entwodui menm mizik rasin nan beat yo. Epi kounye a la, beat rap ayisyen an, li pral gen yon bagay ki pwòp a li menm. Depi w tande yon beat rap ayisyen, w ap konnen l ap gen yon kout tanbou ladan l, l ap gen yon banbou ladan l, ou ti l ap gen yon bon kout doub machin, yon kibòd ladan l, ki fè referans a konpa, oubyen l ap gen yon bon kick rabòday ladan l. Sa vle di, fò atis ayisyen yo, yo kòmanse chache orijinalite yo, rapè yo, fò yo kòmanse chache orijinalite yo, sòti nan beat lan, pou rive nan flow yo, pou yo ka vann mizik rap kreyòl la a lechèl entènasyonal. Paske nan videyo m te fè ki te pale de Bourik de la Taray la, m ap di w drill lan, drill music, li t al pran fòm li, se te an Angletè. Sa k fè drill music t al pran fòm li an Angletè avèk stil beat ke nou konnen jan drill yo fèt jodi a? Se paske an Angletè gen yon fòt kominote jamayikèn. E nan konsa, sa k te vin pase? Lè drill la sòti Ozetazini, li rive an Angletè. Kounye a la, nèg ki ap viv an Angletè yo, akoz ke yo menm yo konsome anpil mizik jamayikèn, nèg yo kisa yo fè? E beat, jan beat drill la sòti Ozetazini an, lè li rive an Angletè, akoz pifò nèg yo se Jamayiken e Afriken yo ye nan geto an Angletè yo, nèg yo, yo mete yon enstrimantal sou beat drill lan, jan l te sòti Ozetazini an, ki vin ba l yon aspè ki pwòp avèk drill UK an. Paske pou vann yon mizik a lentènasyonal, se groove li ye, se groove li ye. Tankou mizik konpa a, li gen yon groove, li gen yon bagay ki pwòp a li menm. Depi w tande yon mizik konpa, ou wè w ta ploge, ou ta danse, ou ta fè love. E se de menm pou rabòday la, lè yon moun ou tande rabòday, ou santi w ta rele anmwe, ou ta danse, ou ta twerk, ou ta gouye un peu partout. Donk, sa se de seri de bagay ki pwòp ansanm avèk nou, ki pwòp ansanm avèk Ayisyen. Konpa, rabòday, e sitou rasin mizik lan, bon kout tanbou, eksetera. Piblik lan entènasyonal la, mwen panse ke se sa ki enterese l. Paske fransè fè rap. Rap fransè, mwen m poko janm tande yon mizik, à ma connaissance, m poko janm tande yon mizik rap fransè ki nomine nan pou pri entènasyonal Ozetazini, pou pri tankou nan Grammy Awards. Donk mwen menm pèsonèlman, m poko janm tande yon rap fransè nome nan BET Awards. M poko janm tande yon rap italyen nome pou Grammy Awards, nan MTV Awards or something like that. And alòske nou jwenn anpil atis latino, anpil atis afriken, anpil atis jamayiken nome nan BET Awards. Paske nèg sa yo, yo vini ansanm avèk yon bagay ki pwòp a yo menm, yo vini ansanm avèk enèji pa yo, yo vini ansanm avèk kilti yo nan game mizikal lan. Wi, se vre ke nèg rap state yo, yo vann yon bèl imaj de rap kreyòl la, nèg yo woule exotic car nan videyo yo, nèg yo mennen foreign fanm nan videyo yo, nèg yo drip nan videyo yo, men sa pa ase pou touche yon piblik entènasyonal. Paske ameriken an, lè l pral gad videyo sa, bon, li abitye wè l deja nan hip hop ameriken an, donk se pa ayisyen ki premye fè sa. M toujou di nou ke tout sa ki pral mennen yon revolisyon se yon bagay chòk li ye, se yon chòk li ye. Donk, vèdik lan se ke wi, trap kreyòl la li gen posibilite pou li pèse a lentènasyonal. Men, pou trap kreyòl la, pou rap kreyòl la pèse sou sèn entènasyonal la, fòk nou chache mete yon bagay ki orijinal a mizik ayisyèn nan, ki orijinal avèk tèwa lan, a kilti ayisyèn nan, nan trap kreyòl lan. Paske rap ameriken an se lifestyle black ameriken an nan street lan li vann. Donk nou menm an Ayiti, fòk nou vann yon bagay ki pwòp ansanm avèk kilti ayisyèn nan, nan rap la, nan trap la. Kounye a pou nou touche yon piblik entènasyonal, pou moun ki enterese a mizik ayisyèn, konsome l, menm lè se yon etranje li ye. Donk nan beat nou yo, fòk nou kòmanse mete bon kout tanbou, bon konpa, bon rabòday, melanje l ansanm avèk beat lan. Kounye a la, pou l gon sonorite ki pwòp avèk kilti ayisyèn nan, fò pou l gon sonorite ki pwòp avèk rap kreyòl. Donk, basta! Ankò yon lòt fwa, mèsi a ou menm ki te pran tan w gade videyo sa, e pa bliye kòmante pou banm avi w, e like videyo a si w renmen travay k ap fèt la. Abòne avèk chanèl la si w poko fè sa. Pa bliye klike la pou w ka abòne ansanm avèk chanèl la. Klike la pou w tande mixtape mwen an epi pou w gade yon videyo yon mizik ke mwen te fè. E an atandan ke m li nou nan espas kòmantè la, nou swete nou peace. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Yeah. That's your boy. Young S. Ou konn ki boy la?